Bonjou guys, bonjou guys, kouman nou ye, kouman nou ye? Sa se yon kit mwen vin prezante nou pou nou fè pye nou. E la m fèk dekachte l la, nou wè. Fèk dekachte l, men ti livrè a. Bagay ki tou nèf, ok. Sa se pou nou foubi pye nou. Wè la, nou alime li. M sot eseye l nan pye m la, sa fè nou fè ti sal la. Epi lè nou peze l yon dezyèm fwa, e volim nan ogmante. Nou wè guys. Ok guys. La yo vin avèk, li vin avèk de rechanj jan moun yo konn di a. De rechanj. Sa, ou ka chanje, li vin avèk de, ou ka chanje li, e pou mete nan pati sa la. Ok, sa se ankò pou foubi pye ou, sa ankò pou foubi pye ou. Li de, wè, li gen, li rechajab, wè. Sa se chajè li. E sa se pou foubi pye ou. Epi sa, ou ka netwaye, e machin nan, e ti machin nan avè l, ou ka netwaye zong ou avè l, lòt bagay. Sa se pou koupe zong. Sa se pou koupe zong. E li tou vin ak jilèt li. Yon pakèt jilèt ladan ti moun. Sa e pou tire kras nan pye ou. Sa nou konnen li, nou konnen deja, chè mòt. E pafwa nou pa menm bezwen ale. Pafwa nou konn ap peye nan studio, nan al fè pye nou, n ap peye, bon, 70 dola, 80 dola, men li pa menm, yo pa menm satisfè nou menm, nou pa menm satisfè menm. Sa w ap achte l pou 13 dola sèlman la, e li la pou gade pou kèlke zan. Sa vle di chak lè w bezwen ou ka itilize. Sa vle di gen de pafwa ou p ap menm gen tan pou al nan studio a menm, epi menm lè w al nan studio a tou ou pa satisfè. Pase pran pa w la la, klike nan ti charyo jòn nan anba a la. Pase pran pa w la, li sèlman koute 13 dola anviwon. Ou tande? Kouri, kouri al pran pa w la guys.